Nadine. Se te yon plezi jodi a pou nou te avèk nou avèk bèl ti tèt videyo sa pou fête des mères la. Nou te envite 3 bèl manman kote nou te gen 2 rèn, yon prensès avèk nou kote yo te vin pataje tout eksperyans yo, pi tout konsèy yo te vin ba nou sou chanèl la avèk tout manm, jèn manman avèk sa ki ta renmen vin paran, manman nan vi yo. Nou di yo mèsi anpil paske nou aprann anpil bagay, anpil konsèy e guys pa bliye mo majik nou se abone, pataje, like videyo a ok love you mes amours. Kounya n avèk on bèl manman, kijan w rele? Non m se Masilia. Eva. Non pa m se Flandia. Konbyen pitit ou genyen? Gras a Dye, Bondye fè m kado 9 pitit. M gen 3 pitit. Ben, pou le moman mwen gen yon sèl. Mwen gen yon bèl prensès. Ki pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou deja? Ki gwo sakrifis mwen fè pou pitit mwen? Lè m vin gen 9 pitit sa yo, m bay tout mwen menm pou m kapab leve timoun sa yo. Pandan m te gen timoun sa yo, mwen te gen yon kè enb, mwen te gen yon kè sansib, mwen te santi m se yon paran ki pral pran yon desizyon pou m leve timoun sa yo, pou m kapab gen yon fwaye, yon fanmi, demen si Dye vle san repwòch. Se sakrifis sa m te fè pou m te kab gen fanmi sa sòti devan lasosyete a san repwòch. Pi gwo sakrifis m fè pou pitit mwen ke lè m vin gen mari, m te renmen pou Bondye te ban m timoun, Bondye te vin ban m yon pitit gason. M te toujou la pou li, m te toujou ede l nan yon seri de bagay jiskaske l vin grandi. Epi m te toujou la pou li, m te toujou ap sipòte l nan tout bagay. Epi m te toujou renmen pitit mwen. Ben, pi gwo sakrifis m ka di ke m fè pou pitit mwen, se chwazi pote l pandan 9 mwa. Se chwazi genyen li nan vi m e asepte l. Nou toujou tande yo konn di paran toujou gen yon pitit prefere. Kisa w di de sa? Pa gen pèsòn ki gen yon pitit prefere nan tout pitit Bondye fè w kado tout se menm pitit ou renmen yo menm jan. Gen youn nan timoun yo ki kapab gen plis afeksyon. Egal yon moun ka panse w renmen youn plis, se pa vre, ou renmen tout menm jan. M pa gen okenn pitit prefere, m renmen tout pitit mwen. M gen 3 pitit, m renmen tou le 3. M toujou la pou yo, m toujou ap ede yo nan seri de bagay, m toujou ap ba yo konsèy, m toujou ap mete yo nan bon chemen. Epi m toujou renmen pitit mwen. Èske gen yon preferans de. Lè sa rive, m panse ke sa rive, malgre mwen menm mwen gen yon sèl, donk m poko vrèman fè esperyans pou m di wi genyen l wi ou non. Men m panse ke dèfwa lè moun yo di ke paran yo chwazi youn, ou dimwens apresye youn plis ke lòt, se kòman timoun sa, ki afeksyon timoun sa pral bay paran, jan l pral ankadre paran, se sa k pral fè ke l gen yon ti api plis sou youn ke lòt. Pa egzanp, pitit mwen, mwen m gon sèl. Men, dèfwa l konn rete konsa epi l jis parèt, li anbrase m. Mom, te amo. Li gen dwa tounen, Mom, I love you. Donk, sa touche w, sa fè w vin konekte avèk timoun nan. M pa konnen si m ap fè yon lòt, men petèt ke lòt la ka pi afektye, pi bagay. Men pou le moman, mwen menm pa m nan, ti bagay pa m nan, sa Bondye fè m kado a non. Sa se waw. E m panse m gen enterè pou m renmen l. Anvan w te gen pitit ak aprè ou vin gen pitit, ki diferans sa fè? Ki diferans pitit vin fè nan lavi m? Wi pitit fè diferans nan lavi m. M vin chanje yon lòt moun pou m ka soti yon bon paran. Pitit chanje m. Paske lè m. potko gen pitit, sa m te konn panse avèk lè m vin gen pitit m gen yon lòt panse pou pitit mwen, pou m ka bay pitit mwen yon bon ankadreman. Bon, aprè, lè ou jèn, depi ou vin gen timoun, ou vin yon lòt moun. Ou vin manman, ou vin gen reskonsablite anvè pitit ou, ou toujou la pou li, ou toujou ap ede pitit ou, ou toujou ap okipe pitit ou, ou toujou onore pitit ou, ou toujou renmen pitit ou. E pa menm bagay avèk lè w te jèn, depi w gentan gen timoun deja, depi w gentan vin gen timoun, ou se yon lòt moun. Lè w vin manman, gon seri de bagay ou p ap ka fè. Men, kesyon sa mwen mwen renmen l. Paske sa fè m sonje avan, lè m te pi jèn, ou di mwens lè m potko gen vizyon ditou pou m te fè timoun, m te yon ti jan fòfòl. Fòfòl nan sans ke si anyen pa t enpòtan pou mwen. M te just ap viv, travay, fè m bèl, enjoy. M pa t janm vrèman kòmsi di ben m ap panse a pi devan ou di mwens m ap panse a yon bagay ki pi enpòtan paske m te just wè tèt mwen. Men lè m vin fè li, humm. Se yon lòt vi. M vin gen plis lanmou. M vin pi tolerant. M vin santi yon bagay ki diferan. Se kòmsi se yon lòt Francia. Se pa menm Francia ki te avan. M se yon moun ki kòmsi ki pa renmen anyen ban m pwoblèm. Avè l, se kòmsi pwoblèm nan dèfwa, m santi m jere l plis. M santi m anvi viv. M anvi viv pou m wè l k ap grandi. M santi m anvi fè yon bann bagay avè l. E a chak fwa m gade l, li ban m plis fòs tou pou m konstwi pou li. Èske w kwè nan fraz sa ki di yon pitit se yon erè ou aksidan? Non. Pitit se pa yon erè l ye, ni yon aksidan l pa yon aksidan. Paske depi w renmen, fò w panse nan tèt ou, ou ka fè yon pitit. Depi w rantre nan relasyon renmen. Non, pitit pa yon erè ni aksidan, paske tout sa Bondye ba ou, se yon gwo kado l ye. Pitit se byen, pitit se byen, malere, pitit san pitit, ou pa anyen. Depi ou pa gen pitit, ou mèt di ou pa anyen nan vi a. Paske se pitit ki tout bagay. Ou te mèt ap travay, depi ou pa gen yon grenn pitit, ou mèt di ou pa anyen. Pitit se yon erè oubyen se yon aksidan? Ben, wi, dèfwa, souvan yo di sa e dèfwa tou ou ka itilize mo sa. Paske sa depan si se vyole yo vyole w, wi se yon erè, e se yon aksidan. Men si se chwazi, si se jis sa vini, se pa yon erè. Paske ou te chwazi ladan l. Otomatikman ou gon moun epi w nan relasyon avèk yon moun, sa ka rive. Fòk ou met nan tèt ou ke sa ka rive. Donk lè l rive, li pa yon erè. Ou chwazi li. Ki konsèy ou ka bay jèn manman yo e moun ki poko paran? Jodi a m ka bay jèn manman k poko gen pitit yo yon konsèy. Ki konsèy m kapab bay jèn manman yo? Lè w rantre nan yon relasyon, youn a lòt, ni gason an ni fi a, fò youn chache konn lòt. Poukisa w ap chèche konnen l? Se pa kouri renmen, kouri fè pitit. Fò w konnen moun sa a, lè w fè yon pitit avè li, si se yon moun k ap pran vrèman reskonsablite ansanm avèk ou, ki kòmanse pou nou fè yon vi pou nou leve timoun nan. Paske, lè yon manman vire l kite de pitit nan men yon papa, pitit la manke yon fòs. Lè yon papa vire l kite de pitit nan men yon manman, li manke yon fòs. Kounye a, se yon sèl k ap lite pou leve timoun sa. Pandan dam sa ap leve pou l leve timoun sa, timoun sa ap manke anpil èd. Paske manman pa ka chita la pou l veye l. Manman gen pou l sòti, l ka fè 3 jou deyò, l ka fè 2 jou deyò. Men si papa a te la, li t ap ankonble pitit la. Si manman an te la, papa a sòti, li t ap ankonble timoun yo. Timoun sa gen tout chans lè l manke yon fòs bò kote l pou timoun sa demen si Dye vle se yon timoun ki gen anpil bon san ki vle fè yon moun. pou timoun sa pa rive tonbe lan pil lòt bagay, paske sa k fè sa, li manke yon fòs kot youn nan paran yo. Konsèy m gen pou yo, jèn manman yo, jèn moun ki pral manman yo, pou yo toujou pran responsablite pitit yo, pou yo toujou la pou yo, pou yo toujou ap onore pitit yo, onore mari yo, pou yo toujou fonde yon fwaye, pou fwaye a toujou djanm, solid, pou toujou la pou mari w nan tout sa l ap fè. Konsèy, bon, anfèt, pou m reponn a kesyon an, mwen felisite dabò tout jèn manman yo ki chwazi pran desizyon pou yo okipe timoun yo, pou yo fè yo granmoun e ba yo tan yo. E se plis pasyans, bay timoun yo plis lanmou, toujou la pou yo, fè yo santi ke yo enpòtan pou ou, anfen, ke yo enpòtan nan vi nou, e ke nou toujou la pou yo, ankadre yo nan tout sa n ap fè, nan tout sa yo ap fè, anfèt. E pou manman, e pou moun ki poko manman yo, anfèt, se yon bèl bagay. Tankou m toujou di, se yon benediksyon pou gen yon timoun. Men tou, li mande yon pakèt, li mande yon pakèt sakrifis. Donk, fò nou prè pou sa. Fò n santi ke nou prè e ke nou pral, se kòmsi se nan yon batay nou prale lè nou gen yon timoun. Donk, fò nou prè pou sa. Si nou pran desizyon pou nou fè, fò n ti reflechi. Men m pa kache di nou, se yon bèl esperyans. Se vrèman yon bèl esperyans e m toujou renmen wè moun ki pral antre nan vi sa, paske se yon vi, waw, mwen m jwenn. Alors mes amours, nou di nou tout mèsi ki t ap gade ti videyo sa avèk nou. Alors nou pral di tout bèl ti manman sa yo nou te envite ki te aksepte vini yo, nou di yo mèsi. E ankò yon fwa nou pote yon ti prezan pou yo, ki se yo pou patisipasyon yo. Gracias. Bòn fèt. Bòn fèt. E bòn fèt. Mèsi. Nou gen de rèn avèk yon bèl prensès ki te aksepte vin pataje, pale de eksperyans yo kòm manman avèk nou. Nou di tout fanatik nou yo ki t ap gade videyo sa, nou renmen nou anpil. Mèsi pou kouraj nou, paske toujou ankouraje nou pou nou pote pi bèl ti videyo pou nou. E mo majik nou se: Abòne, like, pataje, e kite bèl ti kòmantè pou nou. Nou renmen nou anpil. Bye bye.